Bonswa tout kliyan fidèl nou yo, jodi a son plezi pou m anonse nou tout ke nou lage yon piyay minit nan biznis lan, menm jan nou te fè sa nan ane 2022 a. Tande byen, sou chak transfè 1000 reais ou fè, n ap anvayi fanm yo ak minit telefòn ann Ayiti. Pa bliye tou, pwomosyon sa li kòmanse depi premye avril 2025, l ap fini jiska 30 jen 2025. Donk ou menm ki bezwen fè transfè nan MoneyGram, Cam Transfer, Unitransfer, MonCash, Natcash e voye minit pou fanmi w nenpòt kote l ye nan mond lan, n ap ba w sèvis agogo. E m poko fini non, si w vle achte sim telefòn, plastifikasyon, dokiman, kopi koulè, kopi nwa e blan e si w ta vle pran randevou nan polis federal pou fè dokiman, ou kapab antre an kontak avèk nou, w ap jwenn bon sèvis. Ah, m t ap bliye di nou sa, se pa sèlman fè nou fè transfè lajan, men ou ka vin resevwa lajan lakay nou tou nan biwo MoneyGram. Nenpòt transfè yo fè pou ou nan biwo MoneyGram, ou kapab vin resevwa l lakay nou san oken pwoblèm. E si w ta vle rete lakay ou, ou ta vle sèlman antre an kontak ansanm avèk nou pou ke nou voye lajan ba ou, ou pa gen okenn pwoblèm. Ou pa menm bezwen deplase, n ap ka ba w sèvis lakay ou kote w chita. E pou m fini, m ap di w, ou menm ki bezwen fè depo sou kont dola fanmi w ann Ayiti, kèlkeswa bank li ta ye a, BNC, Unibank, Capital Bank, BUH, nenpòt bank jan m di nou an, nenpòt bank li ye an, antre an kontak ansanm avèk nou, n ap ba w sèvis, n ap depoze kòb la an dola pou ou sou kont fanmi ou genyen ann Ayiti an. Pye kout pran devan, pa bliye nou ouvri de lendi a samdi, ou kapab antre an kontak ansanm avèk nou pou kapab jwi bonis pa w la. Tchaw tchaw!